gade, zanmi m. Avyon kouri menm jan avèk machin. Men chofè machin pa kondi avyon. Avan w kondi avyon, se etidye w etidye l. Avan w lage sekrè w bay yon moun, bat pou w etidye l file zegwi. Paske pi devan, li ka pran sekrè w yo, i fè yo tounen komès premenen tande zanmi m. Radio 103.5 FM ban m volim. Gade zanmi m. Bra vèt pa bra chèch tande. Met bra vèt la nan dife, sèl lafimen l ap fè. I pa fouti fè chabon. Depi w s on moun ki kwè nan lanmou, ou gen pou fè tout tan w ap soufri. Ou ka toujou kwè w gon relasyon, epi poutan manti, ou s on sipòtè nan relasyon an. Prezans ou enpòtan, se lè pa gen lajan tande zanmi m. Paske moun ou ansanm avè l la, pa gen pwoblèm lanmou. I viv lanmou deja, i gaspiye lanmou deja. Ti John ba w sa kòm devwa. Devwa a la mezon. Apa nou mele. Chache pou yo e se nimewo l ye Ti John. Ba nèg yo nimewo. Avan w panse pou fon w relasyon, panse pou reyalize rèv ou yo avan tande. Paske reyisi pa gen manm dakèy ladan l. Gen moun se tan y vin ède w gaspiye, men l pa vin ède w miltipliye tan an tande. Ti John tou koupe sa. Yeah, m pran l. Tou koupe l. Yeah, yeah, m pran l. Koupe l. Radio 103.5 FM ban m volim. Gade limena. Gen de jijman ki pa ka fèt nan syèl tande. M se sèl nèg. Depi w te manje 25 goud pou mwen, ou pa ban m pran fondè basen an. E la ou gen fyète John. Kisa w kite aprè lamò? Ou toujou sou kè m. Jis lè w mouri. Ou pa dwe m ankò limenna. Paske m son gason a la rekonesans. Radio 103.5 FM ban m volim. Gade, m gon limenna 2000 ki rele m. I di m l ap charite m on vye kraze. M di limenna a, m pa pran fondè basen. Koze k gen isi? Koze isi? Paske m pa konn naje, m pè mouri. E sa fè ri men se vrèman malere.